Ok, pou m kòmanse zanmi m, m ap di w atè a pyeje. Paske fò m di w sa, se swa w si ou swa w sa. An bon langaj kreyòl jan granmoun yo konn di l la, se swa w nan Jezi oubyen w nan dyab. E pa bliye, abòne ak chanèl nou an ki se FCF Prodz pou w kapab swiv rès feyton sa a, ki se L'onction divine. Frè sa w ap gade la a, li rele frè Steve. Se yon frè ki bay tout li menm pou l sèvi Bondye e konsakre tan l pou l ka loure Bondye. Frè sa w ap gade la a, se yon frè ki leve nan yon fanmi kretyèn. Manman l te madan pastè e papa l te pastè. E fanmi sa a pa t manke mwayen pou yo viv paske Dye te beni yo. Aprè lanmò manman l ak papa li, sa te fè l tris se vre, men sa pa t anpeche l sèvi Bondye fidèlman. Li chwazi kite andeyò pou l antre Pòtoprens pou l vin kontinye lit la e chwazi afilye ak yon legliz ki pa t kanpe sou anyen. De pastè sa yo n ap gade la a, youn se pastè Jerry, lòt la se pastè Wilvens. Se yo menm ki premye ak dezyèm pastè legliz kote frè a li menm an swa afilye a. Si w ap byen gade, w ap wè yo tèt yo nan yon reyinyon. E reyinyon sa a, li pa baze de lòt bagay ke se de sèvitè a ke y ap pale. Paske sèvitè a li menm an swa, lè li te fèk parèt la, li te pran kòb manman l ak papa l, li te achte tout bagay mete legliz la. Ebyen, si w ap byen gade frè a, w ap wè li soti nan yon jèn. Enben, lè l soti nan jèn nan, enben, li pral kwaze avèk yon silèy ki pral manke l dega sou wout li. Ann koute. Bondye beni w. Bondye te toujou beni w wi. Epi zanmi m prese ou kanpe m sou wout mwen. Oh silvouplè yon bagay m tap mande w wi pandan m sou mòn nan la m tap lapriyè m swaf yon ti dlo la kòman m ka jere. Ou sot lapriyè sa sa regade m ou sot lapriyè menm mwen e lapriyè m sot lapriyè tou ou pa wè jene m sot jene. E vre? Wi. Bon sèvitè, m pa konn si w wè sa, mwen m wè legliz la ap fè pwogrè aktyèlman la. M wè l ap fè pwogrè vrèman. Wi, sa vle di ke misye ap ede legliz la nan yon sans. Wi. Men sanble ke w pa dakò avèk misye. M pa fin dakò a misye 100%. Paske nou la lontan. Men si l fè jès la m pa ka kont li, Bondye ka itilize l. Tande, Bondye ka itilize l sèt, men, li pa li ta vin kote nou tankou li pale avè nou, tankou n ta met tèt ansanm avè l. Mwen, antanke premye pastè legliz la, donk m wè se yon bèl jès. Ebyen pa gen pwoblèm. Pa gen pwoblèm. M mande w yon ti dlo, w ap repouse m, w ap pale avè m. Ebyen m ap pot pastè yo plent pou ou. Ebyen. Epi tou zanmi m, mwen bò jaden nou, nou toujou ap pase. Sèlman w ap kòmanse pran zonbi nou grenn pa grenn. M tou di nou sa tande. Si Jezi ba w pouvwa, w a fè sa. Ebyen oke.